M pa yon gwo travay jodi a la. M pa pran felisite m jodi a la. Patwon, pa la patwon. Oh patwon, pa la patwon. Oh patwon, pa la patwon. A di Gérald, se sèl sa w ap fè menm nan kay la? Soufle, fiou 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 fiou, ou pa ta di kay sa e kay manman w a papa w? Patwon, eskize m, pa fè sou la non. Non Gérald, se pou travay m te pran, pou travay m te pran, m pa t pran pou vin soufle nan kay la. M pa t wè si w la patwon, eskize patwon. Ou pa t wè si m la, menm si m pa la, ou pa dwe ap soufle nan kay la konsa. Epi depi maten w kanpe sèlman nan televizyon vin gade nan kay la. Li pa touvri non patwon. Li pa touvri men sèlman sou tab televizyon la fiou fiou wa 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 oh. Vilan wi. M manje deja wi. Men ya bon wi. Wi ou konnen. Ya bon anpil. Menm lè a yon ti kalme. Ou konnen. M pa prefere. Ok. Bon, m bezwen w byen lontan la pou nou fè yon ti pale. Paske sa fè sa, sitiyasyon lavi a pa bon pou nou. Nou fè tout karyè sa yo, nou pase tout wout sa yo, Kolonbi, pou nou pase tout wout sa yo. Kounye a pou nou rive nan peyi sa la, epi pou nou ta va chache yon lavi miyò, olye yon lavi miyò, m wè bagay yo vin pi di. Ok, ok. Men kounye a, sa n ap fè, fò nou met kò nou deyò pou n al chèche travay. Mwen konnen m pa te vin isit bon, cheri, paske Fò di yo, bon, se m te gentan konnen peyi etranje pa pou nou. Mwen m pa vle vin isit. Paske mwen ou konnen m Ayiti, se tè an m raboure. Blan te vye tèt Taywan wi, vye fig an, lese la nou pran plezi, ou konnen sa byen. Wi m konnen, nou plante vye yanm an nou, vye Taywan nou, vye kòkòm an nou, bagay sa yo, nou pa achte yo lavil, nou pa achte yo. Men kounye a isit la, la yon ti grenn kòkòm pou w achte, tèt nèg, byen chè, près lajan 2 jou travay pou achte yon grenn kòkòm. Ebyen se sa wi, se sa wi. Yon grenn zaboka, yon grenn tchòk an nou, nou pa konn achte bay sa yo nou menm. Men kounye a isi a la si w ap travay, se travay travay, menm travay la nou pa jwenn. Bon sa n ap fè e dlo yo kouman n ap fè peye yo, kote nou twalèt yo kote n ap peye yo. E isi a pa gen, se twalèt ki gen, lè nou te lakay nou se sou tèt wòch nou te konn kaka. Bon, Wi se vre, bon ou konnen m gen frè m la, malgre frè a te voye chèche men li konnen pou li te kenbe fè sa, sa la pa menm pase, li konnen m pa t ka vin isi a pou m te rete a, li konnen m abitye travay, li konnen m abitye travay. M ap fout pale a misye, misye, misye pa, pa, Yo, kay sa a pa m, se mwen k redi fè l. Lè yo sot Ayiti konsa, yo pran nou pou nou mete nou travay, nou soti pou nou bat moun nan vye kay yo. Dezole patwon, m pa ka bat. M ap pale avè w w ap di m devan patwon. Eskize patwon, m pap fè l ankò patwon. E sa fè m rayi sèvi a malpwòpte ayisyen sa yo wi. Non patwon, malere pa chen non patwon. A de ki malere pa chen w ap pale m la papa? Malere pa chen, malere pa, a malere te ye? Pase depi maten m ap fè travay sa patwon, bon m gentan fin fè sa. Fout malere w ye ou fout travay menm. M gentan fin fè sa la kounye a e nan banyo a m prale la patwon. Pa bliye banyo sa, m di w chak samdi fòk banyo a lave, e kounye a jan m wè banyo sa te ye maten an la, m pa met twalèt ladan l konsa. Men ok patwon, m pral fri netwaye pou ou la. Yo fout pran nou pou nou travay nan fè parese. Malere pa chen, sa malere te ye? Gran nèg toujou ret gran nèg, bòs ret bòs, malere ret malere. Yo pran nou pou n travay, lè yo jwenn nou nan lari, yo pran nou pou n travay, se lè sa nou vin ranse nan kay moun, ap soufle. E pa dakò patwon non. Kay sa frè m ou pa dwe ap soufle ladan l. Ok patwon, dezole, m mande w padon. Malere pa chen. Malere te ye. Deplase la! Al fè travay nan banyo a la. Jan banyo a ye la, m pa vle travay ladan konsa. Malpwòpte. Fucking Ayisyen sa, m pa fout pale kreyòl avè w. Oh, pa nèg la pou travay, nèg la rete nan yon kay depi maten, li rete nan yon sèl, anben televizyon te vin gade nan kay sa. Mwen sa k fè lè m wè yo, m souzestime yo. M pa vle pale kreyòl avè yo. E pòtigè m ap pale avè yo. Ay malpwòpte ayisyen sa yo, yo bay moun tèt fè mal. Yo bay moun kè plen. Ou pran nèg la pou travay nòmalman, nèg la rete yon sèl kote epi l ap soufle nan yon vye kay wi. Mesye oo, misye gate sanm wi menn. Travay m te gen pou m fè, m pap ka fè yo ankò non. Miche gate sanm kare. Wi freo la, freo la vrèman vre ka baw travay, men e mwen, mwen m bezwen travay se pou degaje w chèche wè freo la jan w vle, jan w kapab, jan w konnen pou l baw travay. Eh eh, ou menm travay non. Eh mwen menm wi fò m al travay. Non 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 non. Wi fò m al travay paske m bezwen lajan. M bezwen lajan. Travay non. Travay, malgre nou te fè tout aksyon sa yo, nou pase nan tout wout sa yo, se pou travay nou vini, mwen fò m chèche travay. E kòman m ap fè Madanm, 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 se pou tann, se pou tann, kite m al travay. M apral pran lari a la, m pral chache kote frè m nan ye, pou degaje l, pou fè kwen l konnen. Enben, degaje w pran manje a mete w la pou chèche travay. Enben, m ap vini madanm. M met manje a yon kote paske lè w vini w a jwenn manje a. Bon, mwen menm m tande mesye a pran lari a, li di pap, li di pinga m al chèche travay, mwen fò m al chèche travay. Paske li menm l al travay, fò l ede fanmi a. Mwen menm fò m al travay tou pou m ede fanmi mwen. Antouka, se sa yo la. Paske mwen menm fò m pran lari a tou, m al chèche travay. Ti, gad lavi malere nou jodi. Bon, pou pa pran Ayisyen ou pa pran pale avè m nan sijè sa. Bon, èske se si yon blan ta pale avè m konsa menm? E, genlè m pral chache yon travay nan men blan yo pito. Paske yon Ayisyen parèy mwen, li ta sipoze gen pitye pou mwen. Depi maten, genlè travay, se travay fanm, yo pa travay gason. Men m oblije fè l paske patwon poko vin pran lòd pou travay. M oblije fè l kanmenm. Men patwon pa ta sipoze pale avè m konsa non. Paske malere nou ye, nou tout se Ayisyen. Li ta sipoze ap ede m. Bon lavi. Mèsi lavi. M kwè Bondye ap fè jwenn yon lòt moun kanmenm pou l travay. Petèt travay mwen va diminye. Paske gen travay se travay fanm wi ki pa travay gason men m oblije fè l e l ap peye m pou sa vrèman. Paske travay dèfwa yo fè m fatige. Bon si patwon pa vin benyen la se pa mwen. Paske li te di douch la sal, douch la netwaye kounya la. Si patwon pa vin benyen la se pa mwen. Bon, se tout bagay ok la pou patwon an. Si patwon pa felisite m la jodi a la, a gen son patwon ki vrèman bawòk. Frè mwen kòmè a te ekri. Oh! Kiyès sa? Frè m, se mwen wi. Ah men monchè, antre monchè. Vin kot gran frè w non. Oh, frè, sa gen la. Oh, frè m, kòman w ye frè m? Mwen, kòman w pase jounen an? Ah, ou konnen monchè, nèg la, nèg ap goumen. Ah, monchè, kaka misye tèt chaje wi. Sa k gen frè m? Tèt chaje, tèt chaje. Madanm mwen leve nan deyò m la frè m. M pa ka sipòte non nèg. Leve nan deyò menm ou di m wi frè m. Se m al chache travay, m al chache travay, m al chache travay, chache travay, chache travay, chache. M di oh Bondye mezanmi. Madanm ou konnen se pa travay sa m konn fè isi. Monchè, frè m jan bagay yo ye a la, fò ta fon ti chita pou w esplike m bagay la nan lòd e disiplin. Fò ta fon ti chita. Pa gen pwoblèm paske ou konn apèn sot travay la, pa gen pwoblèm m ap lage mouda m atè a la pou w esplike m bagay la. Monchè frè m lè m di w pwoblèm nan, monchè pwoblèm nan egzajere pou mwen. Pwoblèm frè m. Tèlman madanm nan rete, on dikèt nan dèyè m, on dikèt nan dèyè m, on dikèt nan dèyè m. Bon, m di, en, te vin kote w pou m wè kisa w ap fè avè m, paske ou konnen m te dèyè tè nou k ap travay, pa vre? Afè di se brase latè an mwen li, sa ou te konnen m pa manke sa. Afè vye manje an mwen, sa ou konnen m te konn sa, pa vre? M di, deja w la, w ap degaje w kanmenm la pou m wè kòman w ap fè, fè m yon travay pou m travay pou madanm nan wi. Oh, tèlman madanm nan mete chalè nan mouda m pou l travay. Li vini di sa menm fò l travay tou. M di swa defann. Eh, swa defann. M di swa defann. Swa defann. Li mande m pou l travay wi. M frape men wi. Ey! Frè m, monchè, bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Monchè, ou konnen se mwen k antre w. Wi, non, se pou sa. M konn sa, m konn sa. Se mwen k antre w. Ou avèk madanm ou. M konnen jan kòman ou te konn travay Ayiti. M konnen vye bout patat a ou. Ou konn sa. Vye yanm ou. Ou konnen. Vye fig ou. Sa pa t konn manke nan jaden. Brase latè, m pa manke sa. Ou konnen sa byen. Ou te konn sa. M konnen bagay. Wi. Men frè m, ban m di w yon bagay. M ap chache yon travay pou ou. Men frè m. Kounye a w pale frè m. Se pou met grenn nan grenn an wi. Ou konnen ki nèg m ye depi Ayiti se. Non, sa e pa kenbe ou li ye. Pa panse se ou k pral kenbe. M ap eseye frè m. Mwen menm se gran frè w m ye. Wi. M konn way yo deja. Wi, m ap fè. M ap fè, m ap fè. Gason m. Bonswa madam. Bonswa mesye. Mesye silvouplè m ka fè yon ti pale avè w? Pale non madam, m ap tande w. E mwen fèk vini nan peyi a, m ap chèche yon ti travay. Ou ka ede m silvouplè? E ou gen dokiman? Non, m apèn vini, m poko gen anyen non. Enben isit si w pa gen dokiman ou pa ka travay non. Fò w gen CPF premye. Apre fò w gen rezidans. Si w pa gen bagay sa yo, ak kisa w ap ka travay? Bon, kanmenm, ou konnen w ap ka ede m, m santi ke m pou mwen m panse ou nan peyi a lontan, m ka wè si w ka. Li mèt se netwaye kay, travay kay madanm. Isit, se yon bagay ki difisil. Bon, si m ta di w, m ta jwenn yon brezilyen, m ta di w pou w travay ansanm avè yo, mizè a fè w pase, ou p ap ka sipòte. Se gason m. M pral mennen w al travay ansanm avèk yon kawoutchoumann. Kawoutchoumann? Wi. Oh, oh. Ou p ap eseye monchè. Oh, mwen gason m ye. Frè m, an palan de sa, fè madanm nan travay tou monchè. Non, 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 m pa dakò bagay konsa. M pa dakò bagay konsa. Non. Ay, ay, ay fè, ay fè blan gade anba mouda madanm an. Frè m, ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm nan vye bout kay sa pou kò m la. Se mwen k konn ki pay m ap pase la. Se vre. Anvan w wè mwen antre isi. Frè anm, monchè m pran desepsyon. Bon sa w ap gade wè. Vye soulye m chire m pa ka achte yonn. E kounye a m pral tchway la pou m achte yon lòt vye soulye. Pou m di w yon bagay frè anm. M te prèske di w sa vre. M te prèske di w sa vre. M konnen sa. M konnen nou menm timoun kounye a la. Nou pa respekte moun ki pi gran pase nou. M prèske di w sa. Monchè, men kisa m ap di w frè anm. Wi. Ou wè lavi a. E kilè w mennen m la nan kawoutchou a? Demen si Dye ve frè anm. Demen si Dye ve m ap mennen w pou al travay. Mèsi Bondye. Ou wè la, lè m ap di w sa, ou wè travay, kay sa, mwen menm sèl, dlo, kouran, entènèt, tout bagay sou kont an nèt. Ah! Frè m, mwen ni afè, kote m te wè etranje 50, 50, 50, 50. Mwen menm travay konsa, se madanm m ret lakay, mwen menm pou kay travay, mwen bay madanm m manje. Frè m, ban m di w yon bagay. Si w travay, si w ap travay, madanm nan ap travay, bagay ap pi amelyore pou ou. Bay defo depa Ayiti sa, fè nou kite l. Frè m, frè m, Peyi etranje, peyi etranje. Pa panse, tande sa m ap di w la. Pa panse se lè w t Ayiti, se lè w t ap raboure vye mouda yanm Ayiti pou panse se menm bagay la. Frè, jan w tande m di w la, madanm ou sipoze al travay. Frè m, afè kwen travay sa, li pa pale pou madanm al travay. Non, mwen menm frè, m fin pale. Ou konnen depi lontan kòman m ye. Frè, mwen fin pale avè w. Ou konnen kòman m ye. Madanm nan sipoze travay. Men frè m, pa gen pwoblèm. M ap tann ou pou w mennen m al travay la. Tande frè m, tanpri silvouplè. Demen si Dye ve, bonè, bonè, bonè. Ou mèt tann mwen. Ah bon, ok. Bonè demen. M ap pase pran w. Men, ok frè m. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi nèg. Anben ok frè m. Pa ba frè w manti non. Non, m pa bay frè m manti. Ok, ok. Eben, eben, m ale wi. Non men pa gen pwoblèm frè m. Ok frè m. Se, an palan de sa misye, misye gentan byen anfòm wi. Bon mwen te la m chèch epi misye nòmal konsa. Pa kite madanm ou al travay. Kounya m pral wè lòt semèn nan lè pou bil yo peye, ou sèl si w ka peye bil. Mwen menm mwen ka peye bil yo la, m gentan fouge nan tè a. Bonswa mesye. Bonswa madam. Silvouplè ou ka ede m nan yon sitiyasyon mwen ye la. Ah madam pale byen wap tranble a. Non ou konnen m apèn vin nan peyi a yon ti depi avan yè m nan lari map chèche yon ti travay. Travay? M ka jwenn yon wi. Epi m te bezwen yon moun pou travay wi. Non. M pa konnen si wap ka al avè m pou al moutre m travay la. Men ayisyen m prèske pa vle angaje nan travay pase m gen M gen yon ayisyen kap travay avèm lakay la, misye pa vle travay. Ay si m angaje w nan travay mwen fò w ka travay. Bon, antouka, m pral, w ap pral avè m pou w eseye pou m wè sa m ka fè. Ah, m pral avè w m eseye w, men fò w ka travay wi. Wi, lè fin. Ay nou konn travay pa fasil, lè yo mete nou travay e pa plezi nou vin pran. Wi, m konnen men, lè m kòmanse travay wa wè sa m ka fè. Anben, m pral lakay avè w la pou m ka ba w, m pral lakay avè w pou m ka ba w prensip travay la. Ok. Anben n ale. Madanm, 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 se pou tann, se pou tann, kite m al travay. M pral pran lari a la, m pral chache kote frè m nan ye, pou degaje l, pou fè kou l konnen. Enben, degaje w pran manje a chèche ankò la pou chèche travay. Enben, m ap vini madanm. M met manje a yon kote paske lè w vini w a jwenn manje a. Gade, gade, gade. Gade, mezanmi. Ti pitit sa poko gen menm 12 an. Epi pou Piski vin di m konsa li poko gen mennaj? Pou sa m wè k ap pase sou entènèt la, pou Piski vin di m li poko gen mennaj? Bon m rele l, manti l ap ban m. Piskilin! Wi manman. Vye m pale w. Chita. Wi manman. Ou konn poukisa m rele w la cheri? Non. Pa ba manman w manti non. Alèz avèk manman. Ou konnen m pa konn ba w manti. Depi w bezwen yon bagay ou konnen manman w ap ba ou l. Pa nan kache. Ansanm avèk mwen ou konn sa m ap di w. Wi. Ou pa gen mennaj? Non manman. Non manman, pa ba manman w manti non cheri. Ou konnen manman w renmen w anpil. M pa ba w manti manman, m jis ba w verite a. Ah monchè cheri. Bon, sa m ap gade sou entènèt la la. On timoun ki poko menm gen 12 an menm m wè yo, si w wè yo papa, sitou gon mizik ki yon rabòday ki vini m pa. E mwen menm avè w pa menm. Se lekòl ou mete m, jis al lekòl, al nan travay, apre sa m tounen antre lakay mwen. Jan w dousman konsa kon lakay la, w ap bere manman w, w ap ban m love, ou dousman. Se pa, se pa, lè nou nan lari, mwen m konnen nou wi. M konnen nou byen wi nan reny sa kounye a, se pa nan tan lontan m nan non. Antre, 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 madanm, antre. Kote Gérald? Gérald! Wi patwon. Men m pale w. Mèt chita. Gérald! Gérald! Wi patwon. Men m pale w. Bonswa madam. Wi patwon. Bonswa mesye. Depi dènyèman ou la w ap plenyen, w ap plenyen, m vin avèk yon lòt moun nan kay la pou travay. Oh mèsi Bondye, m byen kontan sa patwon. Apati de jodi a, banyo a pa sou kont ou. Kwizin nan pa sou kont ou ankò. Dakò patwon. Dakò? Dakò patwon. Ebyen oke. Bay ba w prensip travay la madanm. Wi patwon. Fè travay isi a, pa gen kale wès ladan l. Wi. Se travay w ap touche. Ou pa travay, ou p ap touche. Ou tande sa m di w la? Wi. Ou travay, w ap touche. Ou pa travay, ou p ap touche. Ò, manje maten m, fòk sa, sizè di maten fòk manje m gentan sou tab. Midi, manje m dwe gentan prepare sou tab. Wi patwon. Pou leswa menm, fòk labouyi m gentan prè. A kilè patwon? A egzakteman, m santi w la. Sizè, labouyi m dwe sou tab. Wi patwon. E oke? Wi. W ap touche 1000 reyais pa mwa. 1000 reyais pa mwa patwon? 1000 reyais pa mwa. M ap gade pou m wè. A, bon, si w pa pran tou. Malere nou ye. 1000 reyais twòp lajan pou nou. Gérald. Wi, patwon. M pral fè yon ti kouche la, montre l kay la. Dakò, patwon. Dakò? Dakò, patwon. Menm piske nou gen anndan kay la, se menm yo ki nan lari a. Pitanm, Pa diferan. Pa ba manman w manti, mete manman w alèz. Men manman m alèz avè w, pouki pou m pa t ka di w sa? Hum! M rele w an zanmi, m pale avè w. Ou di m ou pa gen mennaj. Le chouke pitit an wen! Ta gen, m ta jwenn yon toutè nan lari a, paske lari a plen toutè. Menm si w wè m chita lakay la la, m gen je k ap veye sou ou nan lari a. Yo ta vin pot yon nouvèl ban mwen, yon komisyon ban mwen. Ou konn sa k pa pa w la. Ou konn sa k pa pa w la byen, yo ta vin pot yon nouvèl ban mwen. Ou konnen mwen se ak sapat an mwen m ap pran w. Ak sapat, ou konn sa k manman w. Wi fò m fache. Fò m fache. Epi gade ou konnen, m gen yon randevou ansanm avèk yon zanmi la, m pral kote l. Epi telefòn nan. Ok. Depi w ap pale ak ti gason m ap. Ok. Epi fè travay wi m ap vini. Dakò. Granmoun nan pale, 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 kòmsi si m te gen yon bagay li m ta pral esplike. Antouka, mwen ale tande. Mezanmi, fò m souke pousyè nan kay la, malgre yo di m fò m travay, m poko travay, m pa kouche, men kanmenm, fò m fè travay. Oh, pardon. Sa w ap fè la? Oh. Pa gen anyen. Men non, w ap vini dèyè m an kachèt. Sa k genyen? An kachèt, m ap vini nan vizit. Tout moun wè m. Men non, se travay m ap travay, ou pa gen dwa ap veye m anba anba. M pa nan veye w anba anba non, okontrè. Okontrè kisa? Gen bagay pou m pale. Okontrè kisa? Kisa m gen pou m pale? Bagay mwen la, salè w pral moute. Salè m pral moute de kisa? Ann chita, ann chita, salè w pral moute. Non, m bezwen konn nan ki sans w ap moute salè m nan. Mezanmi Sara, e tout bagay sa, mezanmi oh! Non, pa. Dat m pa fon niche. Niche kisa? Ah men oh, granmoun. Ou konnen kisa m. Non, m pa konnen afè niche sa w ap di a la non. Ah, ou pa konnen sa yon gason ka niche? Wi, travay m ap travay. Men patwon, se pa sa, e pa sa m te pale ansanm avè w. Ah, talè w pral konn si se pa t sa nou te pale. Non. E kisa w fè la a?